Non, men fò sa pran machin nan. Wi, m pral voye kay Linda. M ap pran machin nan. Ok, ranje lòt bagay. Hein? Wi, men kounye a la, ou konnen demen maten lè pou yo opere la. Lopital la pa pral vide. Donald, kote flach la? Donald! Yon flach nan men nou la, wi. Aranje tout sa yo. Kouvri, kouvri. Yo di kouvri. Wi. Moun nan la sot rele m. Li fè kontak yon lòt moun ap vini pou li sot rele m. Ou tande? Li sot rele m. E videyo sa w fè a, mesye? Mon frè, m se jounalis, m pa pran vizaj mwen. Ok? Kiyès ki te ba w otorizasyon? M se jounalis. Ban nou kiyès ki te ba w otorizasyon. Ann ale. Kisa l ap ranje ankò? M pral vin nan bwat sa. Ranje tout, ranje tout. Konbyen gen ladan? Konbyen gen ladan? Yè swa, nou deside ke pa gen mache. Nou opoze ak deside pa gen. Kon ap di se polichè pou ye, si se. Mabe mete rad, mabe. Mabe mete rad ou, mete rad ou pou m vini wè Fade. Magali, w ap kanpe la toujou, w ap tann mwen vini. W ap tann, eh. Eh. Silvouplè, pa kite malad yo gen sewòm ki fini. Verifye moun ki gen sewòm ki fini, ann ale. Doktè Pierre. Pierre Orthopédie. Pierre Orthopédie. Jovenel, verifye malad gen sewòm k ap fini yo. Fè okenn ale. Yo. Ban nou yon kajè, silvouplè. Miss Nere. Gade pou mwen, kontwole sewòm k ap tèmine, mete sewòm malad. Ok. On bale? Men plizyè doktè. Èske w pa jwenn li? Non. Men li. Wi, pou mwen sa. Stephan, donk la, kòm w ap kowòdone, si w ale nan Fò Ayiti, gen bagay w ap jwenn, wi, gen, w ap jwenn kèk materyèl, wi. Anwo Belè. Ok. Ou sot rele direktè a? Si m ka pote yo la, se pa yon pwoblèm. Men si se mwen ki pral rele, m p ap kapab. Ok. Atis, pran bwat vid anndan, men tout sa yo nan bwat. Ki bay kesyon nan men non. Yo di pa kite bagay fini moun yo. Yo di pa kite sewòm fini. Doktè a di pa kite sewòm fini, wi. Doktè a di pa kite sewòm fini sou moun yo. Pa kite sewòm fini. Wi. Pa gen an kantite. Men gen la, li di. Li di gen la. Li di gen la. Non, men di dòk la sa gen plizyè mwa ki fini pa fè. Ou pa pran rapò non, pran. Mwen santi m travay. Dòk, gen kèk ki fini la wi. Gen sewòm ki fini bò la tou wi. Si gen sewòm ki tout la, gen sewòm ki fini. Se anwo a m ta pral moun la te depoze, wi, pa gen paran. Gen sewòm ki fini la. Se la wi. Gen sewòm k ap fini. Pa gen paran. Tande, Francesca. Gen sewòm k ap fini. Si Cherlin pa, si Cherlin pran tou. Ou fatige, men i dòmi dòmi. La tou? Hein? Ou pa di m t ap ladan tou? Wi, m ta pral pran komè, m ap gade. Lè m di Bon, m voye chèche si m ka. Donk la, gen sewòm ki fini la, fò yo mete la. Ban m wè si yo ka kowòdone, gen kèk sewòm ki fini bò la. Ban m wè. Gandhi! Gandhi! Yo pa dakò, non? Non, pa bay la, la, Yo di m pa ba yo. Pa ba yo dlo, pa ba yo anyen. Chèche sewòm ki bò isit la. Mesye, ouvri sewòm la. Bwodè, non. W ap fè mouri nèg. Bwodè, m pale w. E, e, vini. Pa bay bwè, pa bay bwè. Maestro, tande sa doktè a di, tande frè. Pa bay bwè, pa bay bwè. Tande sa doktè a di. Pa bay bwè, si bwè l ap mouri. Non, non, pa bay li non. Non, doktè a te voye m achte l. Doktè a te voye m achte l. Doktè a te voye m achte l. Kounya, li di m pa bay li, m pa bay li. Bon, pa kriye devan, pa kriye devan. Bay kouraj. Ti bebe m nan lè a tou, ti bebe a tou. Plis misye, kè m wi, kè m wi, mwen kè m pa ban m, kè m wi, ki la e. Sa w achte pou li la? Non, medikaman yo te voye m achte pou yon ti pitit ki boule, m pa jwenn li. M pa jwenn li. Ok, ti n ap vin avè w talè, si m pa talè. Ok, big up. Talè, n ap vin avè l. M pa ti pitit la anlè a la e. Pa kriye zanman, pa kriye. Sa w ka fè yo ap kriye monchè. Mwen te di w pran kouraj monchè. L ap bon, li p ap mouri, li p ap mouri. Bon, li p ap mouri monchè. Non monchè, li p ap mouri monchè. Ou pa ka kriye gason ye monchè. Yo wi, men mete gason sou ou bro. Bro, mete gason sou ou men. Lè w ap kriye a la pou w ap fè kriye men. Misye fè twòp byen pou mwen, pa, misye fè twòp byen pou mwen. Yo, yo, yo. Pa pale de sa, poze zanman m. Si w ap kriye, avè fò w soti, avè fò w deplase. Yo, tann mwen, mwen lè, men, men ti bebe a, nèg. Yo, konn fè misye, mwen, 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 kouraj mwen, Sandè. Wè tout moun yo ki te la, ki t ap kriye, wè se mwen ki gade. Men kouraj mwen, Sandè, men kouraj mwen, men. Men kouraj mwen, kè se la, men. Men bout kè m ki la, m ap la, wi, man. Mwen se kouraj mwen, men bout kè m ki la, men son jwè kon sa, men. yo, mwen jwenn ti bebe a. Nou felisite mesye Bazil e ki vini soti avèk de materyèl lakay li ki vin pote sekou. Se vre ke majistra vil Kap-Ayisyen Yves Rossier t ap lanse, l t ap mande èd, e lopital la pa te gen ni katetè ni etsetera. E se majistra, e se, bon, se pa majistra, se mesye Bazil li menm ki fè yon efò, li menm li vin avèk kèk materyèl pou pote sekou a lopital inivèsitè Justin Sèke pa gen ase de materyèl. Men jan n ap gade la, majorite moun yo oblije mete yo nan lakou a paske sal dijans lan li pa ka resevwa kantite moun yo menm ki arive e viktim nan dife ki eklate e maten an vè lè minwi, vè lè minwi 30 nan vil Kap Ayisyen, sitou nan zòn wonpwen Samari, espesyalman nan zòn ki rele Pon Granbwa kote ke ta va gen yon machin. Wi, mèsi. Se sa pa pran enfòmasyon, yo pran bezwen enfòmasyon. W ap fè yon repòtaj, men gen de vye w ap voye nan repòtaj la, ou konprann? Wi, mèsi. Dakò? Wi. Aprè sa, nou va fè yon pwen près. Mèsi, mèsi, mèsi. Bon, m wè nèg yo vle ale, men yo fè pwen près. Non, aprè, n ap fin fè yon bilan, paske gen de lè, nan sitiyasyon sa, pa egzanp la, yo pa konn pran brile anndan kay. Sa di la nou pa konn ki kantite moun ki brile la, non? Non, non, non. Yo pa konn pran brile anndan kay. E sa fè yo mete l deyò, fè lavaj pou yo. E sa fè yo mete l deyò. E pa paske pa gen kantite plas. Ok. Tout moun ki te anndan, epi sou lakou an pou yo mete yo, paske brile se an plen è. Ok, mèsi dòk la, m pa t konnen sa. Sa vle di kèlkepa, e jan m di w, kèlkepa ret tann pwen près lan, ou ka toujou fè konsta, men gen de kòmantè. Wi, donk, pa fè yo. Fò, wi, se sa, fò ret tann de moun mekanize, e moun ki fòme pou sa, wi. Medikalize pou yo fè. Wi, jiska prezan, nou poko janm pale. M ap gade, e pou m kapab omwen fè yon pwen près sou sa. Men nou gen kontwòl sitiyasyon an la, wi. Bon, sitiyasyon an katastwofik li ye. Wè, sa inatandi. Èske si m panse se pou la premyè fwa gen moun ki brile konsa Okap, wi, dòk la? Bon, m panse sa, men nou pral gade. Men aprè sa, pwobableman o kou de la jounen, n ap pran konesans. Dakò? Mèsi, dòk la. Dakò. Ok? Vwala, wi, vwala, se direktè lopital inivèsitè Justinien ki di ke toutalè yo menm yo pral fè aranjman, yo pral bay yon pwen de près pou yo kapab di men nonb de moun yo menm ki brile, men yo di, selon sa yo ta va di nou ke, yo ta va di nou ke se pa paske anndan ijans lan ou pa ka resevwa moun yo, se paske lòske moun nan li menm li brile, ou pa ka mete l yon kote ki fèmen, okontrè fò mete l yon kote ki ouvè, kote ke li menm, pou li menm li kapab pran lè. Guy, doktè a di, dòk la di l ap fè, l ap fè, l ap bay yon pwen de près, wi. Ki doktè? Direktè lopital la. Dibé? Wi. Kounye a Dibé pa nan. Men se sa li di la. Poukisa e pa doktè Tirèn ki pale pito? M pa bezwen konnen Guy, mwen enfòmasyon m ap bay. Kilè l ap bay li a kilè? M pa konnen, di m tann l ap bay yon pwen de près. M stand by wi. Non, nou tann toujou monchè. Nèg la, yo di ap bay yon pwen de près. Doktè Dibé. Dibé. Balo. Ok, se yon bon samariten li menm ki pote kèk, e ki pote kèk, e sa yo rele, sa ki pote twal gaz yo menm pou yo ta kapab bay moun yo sèvis anndan lopital la. Men fò n di ke medsen ki ap okipe zòn nan li di ke yo fòk yo pa kite sewòm yo menm yo fini. Nou menm nou ta fè dè kòmandè, nou ta kapab di ke Pou ki rezon yo pa mete moun yo swa anndan sal dijans la, yo di ke se pa paske yo pa ka resevwa yo, se ke lòske moun nan se brile l brile, se fò yo mete l alè lib pou li menm, pou li menm li kapab resevwa. Vwala, n ap fè w viv kijan sa ye anndan lopital inivèsitè Justinien nan vil Kap Ayisyen kote ke maten an vè lè inè, vè lè minwi 30, ta va gen yon machin gaz li menm ki ta va fè aksidan kote ke genyen de moun ki ta va fè, sa ta va fè tantativ pou yo ta va swa pran gaz, menm kote a ta va gen yon eklatman e ke E machin nan li menm li ta va eklate, anpil anpil moun brile, nou menm nan konsta pa nou ke nou fè nou wè ke gen yon trantèn de moun kòm mò nou te wè atè a, kote ke deja gen dè ajan de la meri k ap fè aranjman pou yo kapab pran moun sa yo al mete yo, bon nou pa konnen èske se nan mòg ou di mwens se èske se èske se nan simtyè dirèkteman, men nou te wè ke gen dè rèsponsab de la meri k ap pran moun sa yo, k ap leve yo, ki al mete yo, ki al mete yo, bon nou pa konnen kote yo pral avè yo. Men, gen moun ki di y ap chèche moun yo, yo pa wè yo, èske moun sa yo pral pòte dispari, paske jiska dat gen moun ki di y ap chèche moun pwòch yo, yo pa wè kèk moun pwòch yo, e men pou le moman prezan nou twouve nou anndan lopital inivèsitè. Inivèsitè Jistinyen nan ijans. Fò m di ke depi minui 30, nou menm, nou sur place, n ap konstate, n ap pwouve w ke, n ap montre w ke sa k ap pase nan vil Kap-Ayisyen. Selon doktè Dubé, se pou la premyè fwa, se pou la premyè fwa, gen yon dife konsa ki eklate e ke gen kantite moun sa yo ki ta va viktim de ensandi anndan vil Kap Ayisyen. Vwala, men fò n di w ke gen moun ki di se nan enpridans kèk moun nan popilasyon, asavwa moun yo wè kamyon gaz la li menm li tonbe, y al fè tantativ pou yo al pran gaz de la etan eklatman an li menm li fèt, sa vin fè ke genyen anpil, anpil moun, genyen moun tou ki nan eta trè, trè, trè kritik, gen moun ki nan eta trè, trè, trè kritik, anpil, anpil moun brile anndan vil Kap Ayisyen menm. Moun nou wè ki brile pa rapò a moun ki mouri, nou wè plis moun ki mouri pa rapò a moun ki brile. Ok? Nan konsta pa nou, kote ke nou te ye, plis moun mouri pa rapò a moun ki brile. Nan konsta pa nou, nou menm, nan sa ke nou menm nou wè. Vwala, zanmi, n ap fè w viv kijan anndan lopital inivèsitè Jistinyen li menm li ye pou le moman prezan. Men menm la, se m ap tann medsen espesyalize. Nou ka pa rive la. Fè koulè kote bèl la, nou bèl la rive. Nou pa bon ide konbyen moun ki la. Non, se gen prèske yon senkantèn moun yo ka di la. Men m ap tann ki sa k ap fèt, pou yo chèche yon solution. Mèsi bèt la. Vwala, selon doktè Dubé, ta va genyen prèske yon senkantèn de moun e ki ta va la, selon doktè Dubé, ta va genyen prèske yon senkantèn de moun. Vwala, se kèk moun n ap gade. Vwala, selon doktè Dubé, ta va genyen prèske, se pa nou menm ki di, se doktè Dubé li menm di ka ta genyen prèske yon senkantèn de moun ki la. Selon sa doktè a li menm li di nou, nou menm, nou wè moun ki brile, men nou pa ka enimere egzakteman konbyen moun, men selon doktè a, li di ke ta va genyen prèske yon senkantèn de moun yo menm ki ta va brile nan ensandi sa ki pase maten an vè lè minui 30 di kote de maten an vè lè minui 30 di kote de pon Gran Bwa, prèske nan do legliz Samari nan vil Kap Ayisyen. Zanmi telespektatè, nou te la depi minui 30, n ap fè w viv sa k ap pase anndan vil Kap Ayisyen, kijan sa ye, e genyen de moun, bon, moun yo ap fè demach, vwala, yo gen, moun yo, nou prèske di ke yo gen kontwòl, yo gen kontwòl sitiyasyon an, yo gen kontwòl sitiyasyon an. Ok, yo gen kontwòl sitiyasyon an, paske y ap kontwole a chak sewòm ki fini pou yo kapab mete sewòm sou moun yo. E selon doktè Dubé, ta va gen prèske yon senkantèn de moun yo menm ki la a, vwala, se gen de moun, e nèg yo ap fè le maksimòm defò, y ap fè le maksimòm defò pou yo menm yo kapab genyen kontwòl sitiyasyon sa k ap pase anndan vil Kap Ayisyen. N ap raple ke se maten an, maten an, kote ke genyen yon kamyon sitèn ki t ap transpòte gaz, kote ke li menm li ta va Bagay moun yo menm yo ta pral fè tantativ pou yo al pran gaz de la etan machin nan li menm li eklate epi ki ka ta va koz sa li menm k ap pase nan vil Kap Ayisyen zanmi telespektatè. Pa kriye cheri, w ap wè bon. Chou, w ap wè bon, w ap wè bon. Manman w la, manman w la, l ap pran swen, manman w la, l ap pran swen. Manman w la, y ap pran swen. Wi, kiyès sa? Oh, Jean-Marie! Oh! Elèv m, elèv m lesò. Oh, elèv m lesò. Oh, elèv m lesò, men. Li nan reto, li nan segondè 3. Kèt. Kèt, men. Modi a, modi a mèt poze, li pral bon, cheri. Modi a mèt poze, chouchou. Modi a mèt poze, ou pral anfòm. Manman w anfòm. Manman w ap pran swen, tande? Manman w ap pran swen, manman w anfòm. Wi. Poukisa ou pa mete sewòm nan? Miss, poukisa ou mete sewòm sa nan wotè, silvouplè? Se pa sewòm? Katetè? Chou, w ap wè bon, mèt poze, w ap wè bon, w ap pral anfòm, tande? Ou pral bon. Anndan kay la dife a pran. Manman w anfòm, manman w anfòm. Manman w anfòm. Non, elèv leson, wi. Nan segondè 3 li ye, wi. Pa kriye devan, pa kriye devan. Se pou te bay kouraj, pa kriye devan. Wi. Ou pa kriye, ou pral anfòm, chouchou. Mèt ou pral anfòm. Ou pa mal, ou pa mal. Gen moun ki pi mal. Ou menm ou pa mal. Gen moun ki mouri, ou menm ou la, tande. Ou pral nòmal. Ou ankouraje w, ou pral nòmal. Moun ki trè plezan, trè bagay, wi. Lè gade nan peyi moun ap viv. Mwen konprann. Mèt la, kòm bèl moun, ke bagay se yo di se yo koz. E nan pran Se sa, wi. Se yo koz.